Sa k ap fèt, nouvo abone m yo, kijan nou ye? Jodi a m vin avèk yon nouvo nouvèl pou ou ke ou pa t espere tande l, men kanmenm w ap tande l. Rale ti chèz ba ou chita pou pran nouvèl sa. Nou vin pale w de Rutshelle avèk Ti Joe avèk Roody Roodboy ke yon vot fenk deklare la kote Ti Joe t ap mande Rutshelle fè bagay. Mwen wè yo ye la e yo tout ki konsa anvan yo pale e se Roody Roodboy la wi ki mete m nan kaka sa wi e li ki mete m nan kaka sa anvan malpwòpte yo pale mizisyen yo depi anvan yo pale yap vin gre sa fè mwen mwen ma Roody Roodboy sa m pap janm ka zanmi nèg sa ni pale avèk nèg sa tout bon vre paske li ki mete m nan radòt sa depi nèg yo pale e bon. E Ti Joe pa ka pale m de fanm, de gason, de fanm, paske Ti Joe, Ti Joe, Ti Joe te tcheke m, Ti Joe wè m pa t, m pa t, m pa t move.